fanmi, kòman nou ye? M deja konnen ke nou pa anfòm, souti pou moun ki ap viv an Repiblik Dominiken, pou lè moman kounya la bagay yo pa dous. Mezanmi, ann gade sitwayen sa ki tap fè yon plezi, kijan sa vin dejenere pou li. Mira, tengo 17 años vivo en la República Dominicana. Yo vivo en dos barrios. Ebyen la fanmi, se konsa bagay yo vin dejenere pou misye, kote ke yo te vin kwaze avèk misye, e chèf an Repiblik Dominiken te vrèman santi yo nève lè yo te pran misye, yo tap maltrete misye. Mwen pap ban nou manti, Ayisyen ap pase yon move moman. Yon moman ki vrèman difisil an favè de kanal sa a y ap fè an Ayiti a. Nou pa gen yon reprezantan ki pou ta pale pou nou de tout sa k ap pase nan peyi a. Ayisyen sa a, m pa kache di nou, l ap pase move moman anba men nèg sa yo. Mezanmi, nou pa pra, nou pa mayi, nou pa pitimi pou pèp la ap resevwa eta tretman sa yo anba men nasyon sa a. M pa kache di nou sa, menm si konnya w t ap fè yon ti videyo se nan kache pou w arive fè l. Mezanmi yon lòt bò bagay yo pi konplike pou Wanamèt kote ke pèp Ayisyen Wanamèt la di yo pap kanpe kanal sa e pèp dominiken an di yo pap bal vag fòk kanal la kanpe kote ke prezidan dominiken an di fòk kanal la te kanpe jounen jedi a la mezanmi bagay yo vrèman konplike kote ke gouvèneman an Ayiti a te fè yon demand li te mande kèlke de sòlda pou vin ede l kanpe nan fwontyè Wanamèt la pou diskite pwoblèm kanal sa. Men mezanmi, nou menm pèp ayisyen, nou son pèp ki pran endepandans nou tou. Nou gen libète nan peyi nou pou nou fè sa nou vle. M pa wè pwoblèm kanal sa te ka rive jiske la. Konsèy pa m pou tout pèp ayisyen, lè n ap pran lari a, kontwole nou. Si w pa bezwen, pa soti. Paske nan jou sa yo la, jwèt la make 100. Jwèt se jwèt, kochèt pa ladan l. Jan nou remake bagay yo ap vire a, ap gen anpil difigilte nan moman sa a. Babay, a la pwochèn.